Mister Z. What up, what up, kèlòkè mi gente, ama Mister Z. Jodi a n gen plizyè news pou ou. Nou vin pale w de Travis Scott, yon lekòl chwazi pini plis ke 50 elèv pou yon challenge TikTok, epi yon ti senp news sou Nadori k ap fè pale anpil de li nan moman. San n pa pèdi tan, ann antre nan news yo. Travis Scott, moun yo pa sispann pote plent pou misye pou sa k te pase nan konsè Astroworld la. Avan yè ki te 24 novanm lan, nou jwenn 2 frè ki deside al pote plent pou Travis Scott nan yon tribinal. 2 frè sa yo se 2 ajan sekirite ki t ap bay sèvis nan festival Travis Scott la. Ebyen sa k pase, lè dram nan te pase nan konsè a, 2 nèg sa yo te viktim. Premye a ki gen men l kase epi do misye bloke. E dezyèm nan ki gen epòl li fraktire ki pa sèvi l anyen. Yo di Travis Scott gen amand pou l peye yo paske se èd yo te vin bay yo menm. Yo fè konnen s on mank de preparasyon ki fè dram nan pase nan festival la. Epi mank de verifikasyon dè ajan. Nèg sa yo mande anraje nan bouda Travis Scott, Travis Scott pap gen lechwa ke bay nèg yo yon ti tchotcho pou yo frèt. Answit ann pran news etidyan yo. Yon lekòl deside sispandi 50 elèv pou yon challenge. Pou n kòmanse, orijinal challenge sa soti nan yon mizik ki titre We Want Smoke nan lang nou an ki sinyifi Kiyès ki vle fimen? Mizik la se pou yon atis ki rele Nardo Wick epi 3 lòt gwo atis featuring sou li, 21 Savage, G Herbo epi Lil Durk. Nardo Wick kiyès li ye? Se yon jenn atis Florida ki gen sèlman 20 tan. Li gen plizyè lòt bèl mizik, men We Want Smoke la se yon mizik ki fon wout Nardo pa t janm atann. Se la menm challenge lan kòmanse. Daprè videyo m gade nan challenge sa, m pa wè anyen ki grav. Men pou otorite yo, se lekontrè. Se sa k fè yo deside pini 50 elèv poutèt yo dezobeyi lòd la. Chase 13, 14, 15, 16 hollow tips, they hit his face. What the fuck is that? What the fuck is that? Nèg ki te tire Young Dolph yo, yo jwenn machin yo te ladan l lan. Se yon Mercedes Benz. Daprè sa lajistis fè konnen, Mercedes sa manje yon dizèn de moun a Memphis. Menm aprè midi nèg yo te fin tire Young Dolph la, sou menm machin sa, nèg yo te tire 2 fanm. Nèg sa yo pa sispann fè krim, lajistis kontinye ap fè travay la, ke l met cho pou l jwenn nèg sa yo pou jistis fèt sou lanmò Young Dolph la. Pou n fini, n ap voye w al swiv chanèl sa ki se La Famille. Nèg sa y ap fon bèl travay nan moman an, pase ba yo love la. Se la n ap kanpe pou videyo jodi a. N ap mande w pou w abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Nenpòt kesyon w gen pou mwen, fè m konn sa nan espas kòmantè a. N ap wè nan yon lòt videyo. Mister Z.